Nan zòn Fort Lauderdale, nan Florid, aktivite yo ap reprann timidman pou jodi lendi 18 me. Aktivite yo ap reprann lejèman. Premyè faz de repriz aktivite yo aprè prè de 2 mwa d'inaktivite, ebyen sèvis pwofesyonèl, sèvis ki bay nan plaza yo pral kòmanse reprann e avèk toujou dè kondisyon, fòk ou gen mask, mizo, dizon mask, e dezyèmman fòk gen distans ki separe yon moun a yon lòt o minimòm 6 pye. Epi nan peyi Bahamas, Premye Minis Hubert Minnis anonse vòl komèsyal yo pral reprann apati di premye jiyè, apati di premye jiyè pral kòmanse gen vòl ki ale Nassau, ki ale nan diferan kote, bokou plis Nassau ansanm avèk lòt kote nan peyi Bahamas. Nou konnen ke se prè de 50 pousan ekonomi bahameyen an ki fèmen la a, e avèk tourism ki se prensipal aktivite ekonomik yo. Donk pou jodi a, pou se 18 me, dabò, bòn fèt drapo a nou tout, tout moun ayisyen, se selebrasyon fèt drapo. Epi se nan moman sa a tou kote ke nou ap wè kòman aktivite ekonomik yo kapab reprann anndan peyi Dayiti. Natirèlman, ka kowonaviris yo ap ogmante, e sesi pandan wikenn nan, avèk yon tandans ke yo kapab, dizon, ale un petit peu plus plus haut, e sa gen enpak li tou sou ekonomi an. Baril petwòl la, lendi maten a 32 dola, pri pwodui petwolye yo reprann kap yo vè la hausse, avèk yon tandans ke yo kapab kontinye. Mache komodite yo, lons lò a 1772 dola. Lons lò a egalman ap ogmante, mache cryptocurrency, yon bitcoin a 9630 dola. Nan nivo mache bousye a, Dow Jones ap kòmanse avèk yon tandans vè la hausse a 23 943 pwen, le Nasdaq a 9022 pwen e le SP 500 a 2927. Epi, konnen ke pou kounye a, ekonomi an ap reprann li timidman, donk nou pral konstate ke kounye a, pri a la ponp e pwodui petwolye yo lejèman pral reprann kap yo tou vè la hausse. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean François, du Réseau de l'information économique BizNews. Rann mwen yon sèvis, ale sou YouTube epi abone a chanèl sa. Kounye a sou YouTube, abone a chanèl sa, subscribe, sa ap pèmèt ke w resevwa nouvèl ekonomik yo regilyèman nan telefòn ou chak jou.